kòmanse biznis li avèk tout chalè sa, avèk tout gete sa, paske nou fè pati de 1000 fanmi ayisyen ki pral lib finansyèman, ebyen nou fè pati de 90 jou fokis pou nou kapab ale nan yon lòt nivo. Si ou menm aswè a la, ou nan Zoom sa la, ebyen se paske ou deja pran yon desizyon pou kapab chanje lavi w. Kiyès ki ap pale ansanm avè w aswè a la? Se Loudia Monéus, direktris rejyonal nan konpayi Total Life Changes, ki gen opòtinite pou li kapab sèvi w dè enfòmasyon ke w ap kapab aplike nan biznis ou pou kapab fè siksè imedyatman ke ou menm ou nan biznis lan. De bagay ke TLC, konpayi nou an li menm li peye nou pou li, se vant e rekritman. Aswè a la nou pral baze plis nan rekritman. Pou ki rezon rekritman li menm li enpòtan pou ou menm ou kapab kòmanse ap rekrite le pli vit ke posib ebyen nan biznis ou. Rezon an se paske biznis sa a ou pa ka fè l pou kont ou. Se yon biznis lanmou ke li ye. Se yon biznis team ke li ye. Se yon biznis pataje ke li ye. Se yon biznis ede moun ke li ye. Ebyen biznis lan, konpayi a di w, li gen premye fason an, se lè w vann, ok, dezyèm fason se lè w rekrite moun, ok, pou w kapab touche tout lòt fason ki nan biznis lan w ap bezwen gen yon team. Tout lòt fason, bonis binè, matching bonus, chanjman de vi, tout lajan ke w tande ke pil moun nan biznis lan ap fè, men se gras paske yo te rekrite, ok, rekrite. Ebyen, lè w rekrite yon premye moun, ou rekrite yon dezyèm moun, ou kòmanse ap bati ekip ou. Ou menm ki nouvo, sa se premye devwa ke ou menm ou dwe fè, rekrite 2 moun le pli vit ke posib. Pou ki rezon ou ta sipoze fè l? Premye rezon an, pou ka avanse nan ran yo. Premye ran ke w pran se lè w rekrite 2 premye moun ou yo. Epi pou kòmanse akimile pwen. Madam Vanessa, Global nou te mete aksan lè li te fè Zoom 90 jou, lè nou te fè lansman avan yè, men lè w kòmanse akimile pwen yo, men se lè w rekrite 2 premye moun ou yo. Ou gen dwa wè team ou ap travay, moun ki te entegre w nan biznis lan, l ap antre lòt moun aprè w, l ap vann pwodui, l ap akimile yon seri de pwen. Pwen sa yo ap pase nan paj ou, men malerezman, paske w poko rekrite 2 moun pa w yo, enben, pwen sa yo pase chak jedi swa, enben, vandredi ou leve a zewo. Pwen yo la jedi swa, demen maten yo leve a zewo. Anpil moun aswè a la ki pral pèdi pwen. Paske semèn sa yo pat aktive binè yo. Enben, rezon ki fè Zoom sa la, e paske ou dwe sòti avè mantalite sa, binè, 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 asosye, asosye, binè avè asosye e menm bagay la. Ok? Depi w aktive binè, ou enskri 2 premye moun ou yo, ou tou asosye. Sa se premye grad, premye level ke w pran nan konpayi a. E se li menm ki kòmanse pral ouvri tout lòt ran, level ke w pral pran nan konpayi a. E youn nan rekisit ke tout level yo genyen, se binè. Tout, pase chak ran ke w ap pran, yo ba w yon lis de rekisit ki sa w dwe, ki sa w bezwen pou w kapab kalifye ran an. E youn ladan yo, se binè kalifye. Ebyen, m pral moutre w aswè a la ki premye pa ke ou dwe fè le pli vit ke posib pou kapab aktive binè w. Ok? Mwen konnen ke lè ou antre nan biznis lan, yo pale w de yon bagay ki rele board. Konbyen moun la ki konn tande pale de board la? Ok? Konbyen moun la ki konn tande pale de board? Ki se akademi, ki se platfòm, ok, 1000 Fanmi li menm, li itilize pou li kapab edike moun yo. Ok, tout moun ki antre nan biznis lan, yo kapab gen aksè ansanm avèk board lan. Maten an nou te gen yon fòmasyon, yon atelye de pwisan, kote Coach Naomi t ap eksplike tout enfòmasyon ki nan board la pou ou menm pou kapab kòmanse ap rekrite moun le pli vit ke posib. E li te ba w dè estrateji kijan pou te kapab fè sa. Men premye bagay ke ou sipoze fè, se fè lis 50 moun ou yo. 50 moun, 100 moun. Sa pral depan de grangou siksè ke w genyen. Mwen menm si yo di m fè 100 lis, yon lis 100 moun, m ap fè 200, m ap fè 300, paske mwen renmen gwo bagay. konfòme m ak ti kras. M pa konfòme m avè mizè. Mwen pa konfòme m a povrete. Mwen pa konfòme m a 20 dola. Enben, dèske mwen renmen gwo bagay, mwen renmen lajan, enben mwen di, fòk mwen travay plis. Si coach ki entegre w la di w, lè w antre nan biznis lan, tou fè lis 50 moun ou, oubyen tou fè lis 100 moun ou, enben, ou menm ou fè lis 20 moun, ou fè lis 10 moun, enben sa vle di ke w poko grangou siksè a vre. Enben, premye bagay ke ou dwe fè imedyatman ke w antre nan biznis la pou w kòmanse rekrite, se fè lis 100 moun. Pou ki rezon? Pou ki rezon ou pral fè lis 100 moun sa yo? Se paske nan lis 100 moun sa yo, mwen pral lage fason ke w dwe fè l, Madam Vanessa, Global nou. Vanessa Achille, an nou voye yon chapo ba pou lidè Mil Fanmi, ok, fondatè Mil Fanmi, Global Vanessa Achille, ki te ouvri bòd lan epi ki te panse a yon seri de estrateji ki reyèlman efikas pou ou menm ou kapab kreye lis 100 moun ou an. An nou voye yon gwo chapo ba pou nou kapab remèsye Global nou Vanessa Achille pou bèl platfòm sa mezanmi mwen m nouvo m pa pèdi tan avè yo ankò paske depi yo fin antre m tou di men bòd la al degaje w nan bòd la si w gen kesyon wa poze m ok ebyen an nou mete 5 5 5 5 5 pou Global nou Vanessa Achille anvan ke nou derape pou bèl travay sa ke l ap fè ansanm avèk bòd la pou nou epi an nou mete 5 5 5 pou nasyonal nou Miss Nati ki te pèmèt mwen kapab pote fòmasyon sa a pou nou, ki se direktris depatman fòmasyon an. 5, 5, 5, 5, 5 anba chat la, pou nou kapab remèsye de gwo bout tonton fanm vanyan. Ok, eben, kijan ou pral fè lis 50 moun ou an? Mwen pral lage sou gwoup la, ok, nan bòd la, nou gen kijan pou fè l. Ou dwe pran non fanmi w yo. Li di konsa, nan 10 fanmi w, ajoute non. Nan 10 fanmi sa, an nou ale nan bòd la. An nou ale paske mwen renmen pou nou ap gade. Ok? Li di konsa pou kapab pran lis. An nou ale. Devwa 1. Premye pòs. Kòmanse, ok? Lis, fè lis 50 moun ou, 50, li di 30, 50, 100. Imajine w yo di w, mete premye a li di w, moun ke ki renmen fè biznis, ok? Nan lis sa, w ap pran yon kaye, ok? Depi w nan biznis, fòk ou gen kaye. Elèv ou tounen, ok? Se lekòl ou ye la, w ap aprann biznis an liy. W ap aprann sa ki rele network marketing. W ap aprann sa ki rele multi-level marketing, ok? Dropshipping, tout bagay sa yo. Ou pral aprann yon seri de bagay ke w ta sipoze peye pou yo, men dèske ou fè pati de gran konpayi sa, ou fè pati de 1000 fanmi, eben, ou jwenn fòmasyon sa yo totalman gratis. Eben, yo di w, nan lis sa a, ok, dèske w se yon etidyan, men pandan ke w ap aprann tout bagay sa yo, w ap fè lajan. Se sa ki bon nan biznis sa. Ok, premye bagay ke w pral, tankou ou pral itilize kreyativite w, ou pral itilize imajinasyon w. Ou fin pran kaye w, ok, ou chita, ou pran kaye w, ou pran plim ou oubyen yon kreyon pou ka efase, ok. Ou pral imajine ki moun ke mwen rekonèt ki renmen fè biznis. Ki moun ke mwen rekonèt ki renmen fè biznis? Li gen dwa se yon vwazin ou ke w pa janm wè l pa fè komès. Gen mango, se dat mango ou wè l ap vann mango. Dat kenèp ou wè l ap vann kenèp. Dat sesi ou wè l ap vann. Li renmen vann, li gen san komès la anndan l, li gen san biznis la anndan l. Oubyen yon moun ke w wè ki toujou ap pibliye ti foto rad, ti foto sandal, ti foto tenis sou status li. Men moun sa li deja gen anvi fè komès nan san l. Moun ke w wè ki deja nan linye antreprenarya, mond antreprenarya a, ebyen moun sa yo, yo gen dwa nan lòt konpayi, yo pa, ou pa konnen, ok? So moun sa yo ou ta dwe ap chache yo pou mete nan lis moun ki renmen biznis lan. Dezyèm kategori moun ke w pral chache pou kapab fè lis 100 w lan, se 10 fanmi. Ki moun nan fanmi w ke w konnen ki renmen biznis? Ki moun ki gen nesesite? Kiyès nan fanmi w ki toujou ap plenyen ke li pa gen lajan? Li toujou ap mande prete? Li toujou ap di l razè? Li toujou ap plenyen ke dat kay pou l peye, l pa gen lajan. Ou konprann sa m di w la? Ebyen, moun sa ta sipoze nan lis lan. Moun ke w konnen ke w renmen, ou ta renmen ede yo, men malerezman ou pa gen nan men w pou ede yo, ebyen se moman pou ede yo avèk biznis lan. Beni lavi yo avèk opòtinite biznis lan. Ou gen dwa mete non kouzen w, non sè w, frè w, manman w, ok, depi moun nan ka fè komès, depi moun nan bezwen lajan, paske pa gen moun ki pa bezwen lajan pou yo viv, ok, ebyen mete moun sa nan lis fanmi an. Ou bezwen 10 zanmi. Kounye a, kijan ou pral chache zanmi sa yo? Ebyen, toujou itilize mantalite biznis lan. Ki zanmi mwen konnen ki kapab fè biznis? Ok, paske se 10 zanmi yo di w, men w ka mete plis, sonje ke tankou grangou plis siksè, ebyen w ap mete plis nan lis la, ok? Ebyen, zanmi ke w te fè mwayen 1, zanmi ke w te fè preparatwa 1, sizyèm, ki te konn ap bat bèf lè w ta pral bakaloreya, ebyen moun sa ke w wè l gen yon entèlijans, ou konnen ke l ka fè biznis, men moun sa ta dwe, moun ke w te konn sote kòd avè l, jwe marèl, jwe kat, m pa konnen. Ebyen tout zanmi sa yo, sa w te konn fè bay ti sekrè, ok, nou konnen te gen ti mennaj, n ap rakonte, ebyen ti zanmi sa, ebyen li ta dwe nan lis zanmi w nan. Lòt kategori moun ki dwe nan lis zanmi w nan, ebyen se kontak ki sou telefòn ou an. Gen moun lè ou ofri yo biznis la, yo di w, mwen pa konn moun non, mwen pa gen moun. Mezanmi, nou tout plen moun, men nou pa konnen si nou genyen yo paske nou poko, tankou rete pou nou imajine e panse. Nan lis telefòn ou an, ou gen dwa gen 100 moun ladan l, san ke w pa konnen, nan kontak lan. Ok, nan lis kontak la, ou gen dwa gen 100 moun. Aktyèlman la, pa m nan gen 5000 moun, mezanmi, m sezi wè bagay sa, ok, 5000 moun nan kontak telefòn mwen. Ok, lis nan kontak telefòn ou, m pa konnen, ou prale nan pati sa, ok. Nan pati sa ke w prale, ok, epi ou pral antre nan kontak. Lè w klike ladan, lè w klike ladan, ou prale nan pati ki di kontak la, ok? Nan pati ki di kontak la pou w kapab jwenn lis moun ou yo, ok? Lis moun, tout moun sa yo, ou dwe mete yo nan lis ou, ok? Si se 15 moun w ap pran, 20 moun, m pa konnen, ok? Fè, mete, yo di w 15 moun nan kontak ou, ok? Kounye a la, ou fin mete moun nan kontak ou, kounye a ou pral chache moun nan peyi diferan. Ou pral chache 10 moun ki ap viv Ayiti, kounye a ou pral imajine ki moun mwen rekonèt ki ap viv Ayiti. 5 a 10 moun ki ap viv Etazini, ki moun mwen konnen ki ap viv Etazini aktyèlman la? Mwen gen yon tonton m ki lòt bò dlo, mwen gen yon matant mwen, mwen gen yon zanmi m, mwen gen bòfrè m, mete non yo nan lis sa. Ok? Ki moun mwen rekonèt ki ap viv Kanada? Ki moun mwen rekonèt nan legliz mwen an? E dam ki toujou ap chante a, ok? Pastè a oubyen fidèl yo, m pa konnen. Men chache 5 a 10 moun nan legliz ou, enben pou mete nan lis sa. Apre sa, ou pral chache 5 a 10 moun ke ou te lekòl ansanm avè yo oubyen ou toujou lekòl ansanm avè yo. Ok? Apre sa, ou pral chache 15 zanmi nan Facebook. Ou pral chache zanmi nan Instagram, TikTok, etc. Enben, lis sa, m ap tou ale pataje li nan gwoup la. Aswè a la, ou pa dwe dòmi san ke w pa tou fè lis 100 moun sa. E si ou menm, ou grangou siksè menm jan mwen menm mwen grangou siksè a, m konnen w ap fè 200. Mwen konnen w ap fè 200. Lè ou fin fè lis 100 moun sa, m pral di w kisa w dwe fè avè 100 moun sa yo. Ok? So, an nou ale, an nou ale, an nou ale. M ap pataje li nan gwoup nou yo pou ou kapab jwenn li. Ok, m ap lage li nan Focus 90 jours, epi n ap kontinye pataje li nan lòt gwoup lan pou mwen. Mèsi. Ok, kounye a la n ap retounen. Lè w fin fè lis sa, kisa w pral fè ansanm avè moun sa yo ke w gen nan lis sa? Lis sa ou pral separe l mwatye mwatye. Mwatye nan moun sa yo, ou pral itilize mwatye sa pou ofri pwodui yo. Pa al di yo konsa ke w fèk lanse w nan biznis ou vle yo achte nan men w non. Pa janm di sa. Depi w di w fè erè, pa gen moun k ap achte nan men w. Ou pral di yo, mwen fèk lanse m, kòman w ye kouzen? Kòman w ye zanmi pa m? Kòman sante a ye? Kòman fanmi an ye? Kòman travay yo ye? Pou moun nan ka plenyen. Ayisyen renmen plenyen, ou konn sa deja. Ayisyen depi w di l kòman l ye, lontan, moun nan te mèt te prèske mouri, ou mande l kòman l ye, li di w li byen. Kounye a la, se pa vre. Depi moun nan pa byen, l ap di w li pa byen. E l ap di w ki sa l genyen san ke w pa mande l. Ebyen, mande moun nan kòman li ye pou li ka plenyen ba ou. Kounye a la, ou pral konnen si w ap ofri l biznis ou pwodui. Woy, mwen gon do fè mal la depi avan yè m pa janm dòmi. Woy, mezanmi, tèt mwen ap fè m mal. On tansyon ki monte ki frape manman m atè. Whatever li pral plenyen ba ou. Ebyen, se la ou pral konnen mwen pral ofri l chaga, mwen pral ofri l te, mwen pral ofri l sesi, mwen pral ofri l sela. Oubyen, moun nan pral di w konsa, oh, m pèdi travay mwen. Wi, oh, m ap travay la, nan ti travay mwen te jwenn, mwen fè 15 jou la, yo poko janm peye m, patwon an di m konsa se fen mwa l ap peye m, li kòmanse ap plenyen ke travay la pa peye l. Men moun sa, kisa w dwe ofri l? Biznis. Ou konn pou ki rezon? Paske w te mande l kòman li ye, kòman travay li ye, kòman sante li ye, kòman, mande moun nan kòman li ye. Kisa k ap pase, kisa ki new? Ban m news yo non. Lòt bagay, ou kapab mande sipò. Paske si moun nan di se zanmi w ke li ye, se fanmi w ke li ye, si w ap fè yon bagay ki pozitif, li ta sipoze sipòte w. Si li fanmi w vre, l ap sipòte w kanmenm. Èske se tout moun ou pral mande sipò a ki ap ba ou l? Non. Non! 90 pousan ka di w non, men 10 pousan ka di w wi. Enben, ou pral di yo konsa, ou fèk lanse w nan biznis, ok? Ou fèk lanse w nan biznis, ou t ap panse avè l. Imedyatman ke w antre nan biznis lan, ou panse avè l. Paske ou bezwen de patnè biznis rapid, ok? On biznis ki pral chanje lavi w, on biznis anpil moun ap fè lajan, anpil moun ap achte kay, anpil moun ap fè siksè nan biznis lan, ou panse avè l paske ou pa vle fè biznis lan pou kont ou, ou vle ale avè l. Ou vle fè biznis la avè l pou pandan lavi w ap chanje, pou lavi l chanje tou. Ou tou jwenn premye patnè biznis ou a. Pandan ke w di w t ap panse ansanm avè l la, e se sa Ana Cantera te fè wi. Gran anbasadè nou, se sa l te fè wi lè l te pran Gregorio. Li di Gregorio konsa, mwen jwenn opòtinite ki pral chanje lavi m nan. E mwen panse ansanm avè w li pral chanje lavi nou. Gregorio pa t vle antre non mezanmi. Gregorio pa t vle antre men dèske se zanmi l nan ki te pote opòtinite a pou li, li pran l. Eben, jodi a la kisa Gregorio ye? Miltimiliyonè. Ansanm avè madanm li. Toulede nan biznis lan. Manman l ki te debloke l nasyonal. Tout fanmi l nan biznis lan. Eben, ou menm tou se menm bagay la ou pral fè. Ou jwenn opòtinite ki pral chanje lavi w, ki pral met ba w tout sa ke w pa t janm panse ke ou t ap genyen yo. E ou pa vle fè l pou kont ou. Epi, oubyen lòt bagay ke w ka fè pou pwodui yo, malgre se te rekritman yo te ban mwen, mezanmi. Lòt bagay, fòk ou vann tou, ok? So, lòt bagay ke w kapab di, mwen fèk lanse m nan yon biznis, ok, mwen fèk lanse m nan yon biznis, e premye devwa ke yo ban mwen nan biznis lan, se vann 5 te, oubyen se vann 20 te, e yo ban m yon semèn pou m vann li. Èske w ka ede m pou achte yon grenn te nan men m? Èske w ka ede m, èske w ka sipòte m pou achte yon, li te mèt yon sèl grenn te pou achte nan men m, pou sipòte m? Moun yo plis vle bay sipò ke yo achte nan men w. Wa sezi wè sa. Ebyen, itilize kreyativite ke w deja genyen an. Paske mwen konnen ou gen anpil kapasite, ou gen anpil entèlijans. Ebyen, itilize l a favè w pou w kapab fè biznis ou mache. Ok? Vann tèt ou. Pa pè ouvri kò w nan rezo sosyo yo. Pa pè lè w jwenn yon moun nan lari a, toujou ap mande, kòm Global nou toujou di, toujou ap mande, mezanmi gade jan, kilè lapli pral tonbe pou ka kòmanse yon konvèsasyon. Mezanmi mwen wè wedè a bèl jodi a, gade yon bèl solèy pou ka kòmanse yon konvèsasyon. Toujou itilize yon bagay, mezanmi gade jan mango sa yo bèl, si se nan mache w ye, epi ou tou kòmanse konvèsasyon. Pa pè moun mezanmi. Pè moun nan se nan tan lontan moun si pat ka gade moun nan je se atè pou te mete je w mezanmi nou nan venteyinyèm syèk pa pè moun timidite sa ke w genyen an ki fè w pa vle pran rezo sosyo a rezo sosyo a se li menm ki pral ba w anpil anpil moun ki pou achte nan men w mezanmi m fè yon ti videyo nan market place se moun k ap vide sou mwen a tankou dlo lapli enben pa pè. Ouvri kò w nan rezo sosyo a. M pa di w al ouvri kò w, mete bagay toutouni, mete, non, e pa sa yo voye al fè. Fè yon ti videyo kote w prezante tèt ou. Non pa m se Loudia, mwen fèk lanse m nan yon biznis anliy, kote m ap chache 5 fanm parèy mwen pou kapab vin fè biznis lan avè m. 5 fanm mwen bezwen pou team mwen an. Mwa sa m ap chwazi 5 fanm oubyen mwa sa m ap chwazi 5 jèn gason ki fèk fin lekòl li. M pa konnen ki kategori moun ke w ye, men di ke w ap chache kategori moun menm jan avè w pou nan team ou, ke w ap chache 10 moun semèn sa. Men pa pè pou yo wè vizaj ou. Ou bèl, ou bo gason, bèl tifi, poukisa w vle kache dèyè kamera? Vann tèt ou nan rezo sosyo yo. Pale, pale. E m wè videyo kote moun nan pale dèyè videyo a, li pi mache ke videyo lè se videyo moun w ap poste a. Ou poste videyo moun, ni w pa nan videyo a, ni se pa vwa w. Ok? So fè sur ke ou fè ti videyo w chak jou, minimòm poste yon 3 videyo nan TikTok. TikTok se li menm k ap mache aktyèlman la. Men pandan ke w ap grandi paj TikTok ou, si w nouvo poko gen paj TikTok, di coach ou, kijan pou m gen TikTok la? Ou dwe gen TikTok wi o wi, se platfòm ki plis ap mache aktyèlman la. Ok, si ou poko gen 1000 abòne nan TikTok pou kòmanse fè live, paske fòk ou fè live, lè w fè live la, plis moun, ou rive sou plis moun nan live la. Ok, 2 moun vin la, ou esplike l biznis lan, 2 moun sa yo ale, 3 moun vini, ou re-esplike biznis lan, 3 moun sa yo ale, 2 moun ankò vini, ou esplike biznis lan. Gentan fò 2 plis 3 fò 5, 5 plis 2 fò 7, ou gentan esplike biznis lan a 7 moun. Pa panse poutèt live ou pa gen anpil moun ou pa dwe fè live. Chak grenn moun ke ou esplike biznis lan, se yon opòtinite pou jwenn yon patnè biznis. Espanish yo, yo fè one on one, one on one vle di chak grenn moun, grenn, grenn pa grenn yo esplike moun yo biznis lan. Ale kay a kay pou yo esplike moun yo biznis lan. Sa vle di ke pa genyen eskiz. Se sa fè m te mete ti videyo talè a pou m te kapab fè nou tande fraz sa. Sèl fraz la m te bezwen. Moun ki vle ap kreye yon opòtinite kanmenm pou li fè sa l vle a. Men moun ki pa vle ap chwazi, ap chache yon eskiz pou li ka pa fè l. Ok? An nou tout pran rezo sosyo a pou nou. Ok? Paske fòk ou pwomote biznis ou. Coca-Cola ki Coca-Cola, malgre tout moun konn bwè Coca-Cola, li still ap pwomote. Rihanna monte nan live li an, imajine w Rihanna ki Rihanna ap pwomote. J-Lo, J-Lo toujou ap fè pwomosyon, l ap pase ti krèm li yo, li pase ke k ap rajeni figi l. Tout moun ap pwomote, poukisa ou menm milyonè ki yo te mèt te fè tout lavi yo pa travay ankò, y ap still milyonè ap pwomote. Epi ou menm ki poko gen lajan ou pa vle pwomote? Si w pa pwomote, kiyès ki pral fè l pou ou? Lè m gade pou m wè, de tanzantan, chak dezèdtan, anbasadè Ana Cantera ap lage yon foto, l ap lage yon videyo, l ap lage yon sesi, l ap lage yon sela. M di mezanmi, bon si l milyonè deja, li still ap pwomote de tanzantan l lage yon bagay. Poukisa mwen menm ki poko milyonè pou m pa vle fè l? Imajine w, si ou vin nan biznis lan, ou kache l anba kabann, kòm Darline toujou ap di, egzekitif mwen, li toujou di w, men li te mete diri, diri se bagay moun plis manje, sitou kominote nou an, yo pa pa manje diri. Jodi a lè m pa manje diri, m santi m malad pou tout lavi m. Enben, imajine w diri ki se bagay ki plis vann Ayiti, achte diri a sere l anba kabann ou, kiyès k ap vin machande l? Si w pa mete l on ti ansèy pou di, isit la vann diri, isit la vann lwil, isit la vann sik, pa gen moun k ap vin mande w paske yo pa konnen si w vann li. Yo te mete w ap antrave sak diri a, yo pa ka vin mande w achte non. Li gen dwa se sak diri ou achte pou manje lakay ou. Moun nan pa ka fè frekansite pou li vin mande w achte diri. Si ou pa mete l. Enben se sa k fè pwomosyon, pwomosyon total kapital diran 90 jou sa san rete. E de tanzantan Global la fè yon travay ekselan. L ap lage bagay pou nou kapab toujou poste sou status nou. Enben pandan ke n ap mete bagay sou status nou, pran rezo a sou nou pou nou tou. Rezo a li pa ka pran pou ou, mezanmi si Global pa deja di m ap monte nan rezo chak 111 moun pou m al fè live pou yo, mezanmi. Konsa Global la genyen. Konsèy Global la gen, li pa ka monte al fè live la pou nou. Li ka di nou al fè live la. Sonje sa yo di nou, se pa kantite konesans ou genyen non, se kantite aplikasyon ke w ap fè. Konnen fè live la se youn, fè l se de. Konnen ke w dwe poste se youn, poste se de. Konnen ke w dwe voye mesaj ale, pwospeksyon, fè l se de. Fè biznis la. Chak 10 è 30, konekte nan Zoom yo. Chak 10 è 30, toujou, toujou konekte nan Zoom yo. Paske tout sa ke mwen menm mwen aprann, se nan Zoom mwen te aprann li. M pa t tou konnen biznis TLC, mwen pa t tou konnen kijan pou m pwospekte, mwen pa t tou konnen kijan pou m fè prezantasyon biznis, m pa t tou konnen kijan pou m pale de sesi, kijan pou m esplike plan konpansasyon. Ebyen se Global Vanessa ki te konn esplike l wi. Global Vanessa, Miss Natty, Coach Marc, lè m te antre se yo k t ap esplike biznis lan. Anba bouch, nan Zoom mwen aprann tou, paske m te toujou la. E lè m antre nan prezantasyon biznis yo, mwen pa antre pou kont mwen. Si w nan biznis lan deja, ou pa ka antre nan prezantasyon biznis pou w pa antre yon grenn moun. Toujou fè si ke w vin a yon 5, 10 envite. Moun nan pral eksplike biznis lan pou ou, l pral konvenk moun nan pou ou, pou w kapab jwenn moun pou entegre. Men si w pa pote okenn moun nan prezantasyon biznis lan, w sèlman vin asiste. Wi, asistans ou konte, paske se asistans ou ki pral fè w aprann kijan pou prezante biznis lan. E youn nan bagay ke mwen aprann, tout tan ke ou poko ou menm pèsonèlman aprann fè prezantasyon biznis, biznis ou an limite. Biznis ou an kokobe, tout tan ou poko aprann. Si ou nouvo, bay tèt ou devwa sa, pou semèn sa pa pase, pou konn kijan pou esplike plan konpansasyon an, ki se fason ke nou fè lajan nan konpayi a. Bay tèt ou devwa sa pou aprann li, epi al repete leson an nan live yo. Monte nan Facebook fè live, monte nan Instagram fè live. Facebook li menm se yon bagay li pa di ou dwe gen 1000 moun vwè pou. Non, non, non. Se TikTok ki mande 1000 moun avè YouTube. So nan rezo sosyo, Facebook, Instagram, ou pa menm bezwen 1000 moun pou fè live. Monte fè live. M te mete sèl ou menm repete leson an. Repete leson an. Live Facebook rete grave. Moun yo ka gade l tankou videyo. Sèlman pa fè l long. Ok? Si w pral fè yon live nan Facebook, fè l 10 minit. Li tou fè l tankou yon prezantasyon biznis. Tankou se yon videyo biznis, enben li rete nan Facebook a, chak moun ki gade l, se yon view, yon view ke ou fè. Yon moun nouvo ki tande, ki tande w k ap prezante. So fè si ke w ap fè sa ke w gen pou fè a. Fè anpil ti kout videyo, ti bout videyo. Si w ap pran pwodui yo, fè videyo. Nenpòt ti bagay, se youn nan bagay ke m ap bat pou m fè kounye a la. Paske mwen toujou ap travay biznis mwen. Men mwen pa janm ekspoze ke m ap travay biznis mwen. Moun pa konnen ke m ap travay biznis mwen. Kounye a la, lè m ap fè Zoom a ekip mwen, m ap bat pou m fè met yon ti foto, yon ti videyo pou yo wè ke m ap travay biznis mwen, paske sa pral gen enpak. Lè moun nan wè sou stati sou 2 jou an, chak jou w ap travay ekip, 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 l ap di men m vle fè pati ekip la. Mwen vle fè pati ekip la. Pa janm antre nan yon Zoom pou pa fè screenshot. Di konsa, mezanmi, 115 jèn te reyini pou yo te vin aprann kòman pou yo fè lajan avèk telefòn yo. 200 moun te reyini, 200 antreprenè te reyini pou yo t ap aprann kijan pou yo fè lajan avèk telefòn yo. Si ou menm ou ta renmen fè pati team sa, ekri m kounye a. Pa janm antre nan Zoom pou pa fè yon ti screenshot al lage sou status ou. Sa vann. Ou vann yon pwodui. Moun nan voye pwodui a, òdè a fini. Se yon bagay m te konn fè anpil, anpil, anpil. M kanpe fè l, men m ap retounen fè l. Chak ot, m pase twòp òdè, e sa fè m pa ka fè l ankò. M pase twòp òdè, m pa ka fè l ankò. Men m ap retounen fè l. Li te mèt chak jou m met yon de, yon de, yon twa, ou konprann? Chak lè ou vann yon kliyan, foto òdè a, ou bare adrès kliyan an dabò, ou bare non kliyan an, ou gen dwa mete non l, ou pa kite siyati l parèt. Ou bouche nimewo òdè a avè imèl moun nan, paske sa e pati prive moun nan, men ou di mèsi kliyan m nan ki fèk sot achte techou pou Gosi Dadal la, mèsi kliyan sa a depi Etazini, mèsi kliyan sa a depi Kanada ki fèk sot achte kit kase vant li an, mèsi pou sipò w. Kounye a moun nan di, oh wow, li vann pwodui pou kase vant, gade kliyan k ap achte, bon fò m achte tou. Se yon bagay sikolojik biznis lan ye. Talè a m t ap di medam, mezanmi, mesye dam mwen yo, lè w ap esplike prezantasyon biznis lan, plan konpansasyon nou an vann, men sa ki plis vann, se temwanyaj. Temwanyaj plis bay moun yo a reflechi. Pa janm panse ke lè w di moun nan l ap fè 20 dola, pati sa l p ap janm sonje yo non. Pati sa l p ap sonje. Plan konpansasyon l p ap sonje l vre, men fòk ou ba li l. Se yon pati enpòtan nan prezantasyon biznis lan. Men sa ke moun nan li menm li pral kapte, se reyalite ke w te fè l viv pandan ke w t ap fè prezantasyon an. Ou sòti avè moun nan lwen nan yon seri reyalite ki ap pase nan lemonn, ki ap pase nan lokalite nou an, nan kominote ayisyèn nan, epi pou mennen l prè kote w vle l la. Prezantasyon biznis. Chak moun ta sipoze ap fè prezantasyon biznis chak jou, chak jou, chak jou. Li te mèt se yon Zoom a 2 grenn moun ke w genyen, fè yon ti prezantasyon biznis. Nan live, fè yon ti prezantasyon biznis. Men chak jou, ou dwa pale de moun, de biznis lan. Si w pa pale de opòtinite biznis lan, there's no way w ap kapab grandi team ou. There's no way ke w ap ka rekrite. Bon, pa gen moun ke w ap pale de biznis lan, kòman w pral fè enskri moun? Kòman w pral fè enskri moun? E youn nan bagay ke nou genyen, youn nan opòtinite ke nou genyen, nou genyen prezantasyon biznis yo. Si ou nouvo, petèt ou poko konn kijan pou esplike l, men yon coach ki konn kijan pou l esplike opòtinite biznis lan, pral fè travay la pou ou. Li pral esplike moun yo pou ou. Ki responsabilite ou menm ou dwe fè? Pwofite l. Mezanmi pa gen gare menm pou ki fè filo. Si yo di m yo pral fè travay la nan plas mwen, mwen menm kisa m dwe fè? M ap pote tout chay la ba ou pou fè travay la. Se sa mwen menm m ap fè. M p ap ka antre pou kont mwen nan prezantasyon biznis la, men piske w di m mennen tout moun mwen yo ba ou, w ap prezante biznis la pou mwen. So, se pwofite l al maksimòm. Lè gen prezantasyon biznis, nou gen prezantasyon biznis mèkredi 8 è 30, vandredi 8 è 30, dimanch 8 è 30. Chak dimanch, Zoom sa ta sipoze eksploze nan men global la. Eksplote! E chak dimanch n ap genyen yon egzekitif e plis, yon gran lidè nan ekip lan ki pral prezante opòtinite biznis lan pou ou. Depi yon moun rive nan ran egzekitif la, se yon gwo bout tonton ran nan konpayi a wi, se yon moun ki deja gen yon temwanyaj, ki kòmanse ap fè bèl chanjman nan lavi l. Ebyen moun sa li menm ki gentan gen team, ki gentan ap avanse nan biznis lan trè lwen, li pral esplike biznis lan pou ou. Ou pa dwe antre nan prezantasyon biznis. Mwen wè gen de prezantasyon biznis ke n ap fè, se sèl moun ki nan biznis lan ki la. Mezanmi, atelye, fòmasyon, se pou sèl moun ki nan biznis lan. Fòmasyon sa nou pa dwe voye l bay moun ki pa nan biznis lan. Depi ou wè yo di w atelye, fòmasyon, se sèl moun ki deja nan biznis lan, moun ki enskri deja. Men depi yo di w prezantasyon biznis, oubyen opòtinite biznis, oubyen webinar, seminè, sa se bagay pou envite moun. Se pa sèl moun ki nan biznis lan ki pou nan prezantasyon biznis, wi ou dwe la. Epi youn nan bagay, ou se yon coach ou deja nan biznis lan. Gen de lè, moun ki ap fè prezantasyon an, li ap mande, mete nan ki peyi ke ou ye, mete sesi, mete lajan, mete, mete, gen bagay. Se ou menm wi ki coach ki pou mete l. Envite yo p ap mete l, se de twa grenn envite k ap mete l. Men si yo pa wè chalè a lakay nou, yo wè bagay la frèt. Gen de lè, yo di w mete, pa gen yon grenn moun ki mete non. Fòk nou veye sou sa. Moun ki fè siksè nan biznis an liy se moun ki plis pwomote a, se moun ki plis chofe a, paske lajan mande rapidite, lajan mande woy woy, lajan pa al jwenn moun ki frèt. An nou chofe Zoom yo, an nou chofe biznis nou, an nou fè biznis lan tankou si lavi nou te depan de li. Pa panse paske w nan travay, ou dwe fè biznis lan a demi. Mezanmi biznis lan se li k pral retire w nan travay sa ke w ye a. An nou bay tout moun ke posib. Imajine w si yo di w, si w genyen 100 moun ke w antre nan biznis lan, ou deja yon nasyonal. Ou menm ki bezwen ale nasyonal, kisa w ta sipoze fè? Ekri anba chat la kisa w ta sipoze fè. Si w gen san dirèk ou, ke w rantre nan biznis lan, ou deja ap pran ran nasyonal la. Kisa w t ap fè? Konbyen moun ou ta prale rekrite? Aba lè nou pral chache moun yo toupatou a flach pou chache yo pou rekrite yo. Kisa w ap fè? 100 nouvo dirèk, egzakteman! Paske yo di w depi ou enskri 100 moun, ou deja nasyonal tèt dwat, Kolonbi. Enben, ou dwe enskri plis moun ke posib. E pa genyen gwo lajan san ekip. Mwen vle nou konn sa. Ou te mèt te pran ran ke w pran. Si w pa gen ekip ou p ap fè lajan, ou p ap ka pran ran tou. San ekip ou p ap ka avanse. Imajine w, pou w ale, pou etwal, ou bezwen 2500 pwen nan chak bò. Bon, an nou fè yon ti kalkil. Telefòn mwen dechaj. An nou fè yon ti kalkil. Ou sonje yo di w, matching bonus. Matching bonus lan, se lè w pran ran direktè a, ke w touche matching bonus. Ok? Lè w pran ran direktè. Pou w pran ran direktè, ou bezwen 1000 pwen nan chak bò. 1000 pwen nan chak bò, m pral fè kalkil an dola ameriken pou w kapab miltipliye l, ok? On klèb 120 est égal 200 dola, ok? 1000 pwen, w ap bezwen 9 klèb 120 apeprè, ok? Miltipliye pa 9 klèb 120, li 1800 dola. Miltipliye l pa 2, paske w ap bezwen nan chak bò, 3600 dola. Imajine w si w pa gen yon ekip ki pou ap travay pou w kapab akimile pwen, pou w kapab ale pou direktè. Èske w gen 3600 dola pou achte yon direktè? Non. Lè w prale pou etwal, w ap double, w ap double e depase double paske ou bezwen 2500 pwen nan chak bò. Pou w ale pou egzekitif, w ap bezwen 5000 pwen nan chak bò. Ou pou w ale pou rejyonal, w ap bezwen 10,000 pwen nan chak bò. Pou nasyonal, 20,000 pwen nan chak bò. Global menm se pa pale 50,000 pwen nan chak bò. Ebyen se moman pou chache moun yo kote yo ye a pou kapab entegre yo. Men ki kote ou pral jwenn moun sa yo? Nan makèt ke w ale, nan legliz ke w ye, nan lekòl w ale, nan travay ke w ale, nan plas piblik yo, nan lari a, kay pa kay, w al frape pòt moun yo, kay pa kay, pou di w gen opòtinite biznis, flyer w nan men w, pwodwi w nan men w pou yo wè l reyèl, mayo w sou ou, kepi w nan tèt ou, pou yo wè w reprezante yon konpayi. Nan lari a, chaje moun. Pa di w pa gen moun, ou pa rekonèt moun, ou pa bezwen rekonèt moun pou fè biznis lan. La majorite de moun ke w pral vann, ke w pral entegre, sonje se pa de twa moun ke w pral entegre nan biznis lan, ou pral gen yon ekip, ok? Chaje a moun nan lemond antye tou. Rezo sosyo yo mezanmi, rezo sosyo yo, TikTok, ou kapab fè anpil videyo, ou kapab fè live, ou kapab poste sou story TikTok ou, ou kapab pwospekte, ok, w al anba live moun, w ap chache nouvo moun, w ale nan moun ki kòmante anba videyo ou yo, ou fè pwospeksyon ansanm avè yo, voye mesaj an prive pou yo, paske la majorite de fwa yo swiv ou, ou swiv yo back, ou voye mesaj pwospeksyon pou yo. Moun ki like videyo yo nan Facebook, ou ka pwospekte tout moun sa yo, moun ki kòmante anba videyo pa w, ou ale nan ba atis yo, atis yo konn fè pòs, konn gen 1500 moun ki kòmante, klike ale pwospekte 1500 moun sa yo, ti kras pa ti kras, chak jou fon ti kantite, chak jou fon ti kantite. Men chak jou bay tèt ou pou voye 100 mesaj nan Facebook, 100 mesaj nan Instagram, 100 mesaj nan TikTok. Si w vle voye 100 mesaj pou tout rezo sosyo yo, sa se ou menm. Men si mwen menm grangou siksè, 90 jou, ok, 90 jou, fè si ke w voye plis ke posib, miltipliye, diplike. E lè ou fin enskri 2 moun sa yo, ki next step ke w pral fè? Moun sa yo dwe enskri 2 moun pa yo a tou. Ou fin enskri 2 moun sa yo, moun sa yo ap enskri 2 moun pa yo a, e kounye a 4 nouvo moun pral ajoute sou ou menm avè binè w la, ok? 4 moun sa yo pral aktive binè pa yo, avè 8 moun, 8 moun sa yo pral aktive binè yo, 16 moun nouvo, 16 moun sa yo pral aktive binè yo, men se konsa limyè w la li menm l ap ouvri. E ou pa ta dwe gen yon sèl branch, ou ta dwe gen 10 branch k ap ouvri, k ap ouvri, k ap ouvri. Ebyen, an nou pran rezo sosyo a pou nou, rezo sosyo a gen dè bilyon de moun. Toujou envite moun, voye mesaj ale, envite moun. Gen yon seri de mesaj chak jou nan atelye. Yo pral montre w kijan pou voye mesaj yo, kijan pou chache moun yo, ki kote w vle moun yo, si se nan Etazini, si se Kanada, si se Miami, si se Orlando, yo di w men kijan pou chache moun nan. Atelye 10 è 30 lan, ou pa dwe rate l. E ou menm ki gen ekip ki son direktè e plis, fè si ke w ajoute tèt ou. Si ou vle grandi, ou pa ka pa vle fè Zoom. Si ou vle grandi, fòk ou edike team ou. San edikasyon, pa gen avansman. E se rezon sa ki fè manman nou, ki fè papa nou, gen anpil moun ki fè sakrifis pou yo te voye pitit yo lekòl. Anpil ladan yo pa t konn li, men yo te konnen edikasyon se li menm ki fè k ap fè avni moun. Ebyen, si w pa edike moun ou yo, yo p ap janm avanse. Ebyen, sa w konnen an, fòk yo menm tou yo konnen l pou y ap fè menm bagay la. Pran rezo sosyo yo pou nou fè live, voye mesaj ale, fè videyo chak 2 zèdtan lage yon ti nouvo videyo, toujou met poste sou status nou, toujou gen moun nan prezantasyon biznis yo, e lòt bagay ke w pral bezwen se fèmen deal. Mezanmi, fèmen deal la, se yon bagay ki vrèman, vrèman enpòtan. Ou gen dwa pale a 1 milyon moun, men dèske ou pa konn kijan pou fèmen deal la, pou moun nan voye lajan pou l enskri, ou pa janm pwodiktif vre. Enben, fèmen deal la se yon abilite ke li ye. Moun pa fèt avè l, se aprann yo aprann li. E pou fèmen deal, gon seri de kesyon ke ou menm ou dwe poze moun nan. Ok? Gon seri de kesyon, depi ou fin poze kesyon sa yo, moun nan pa ka pa di w, epi pou toujou gen yon repons pou chak objeksyon, paske moun nan pral di w, mwen pa gen kòb. Sa se yon bagay nòmal wi, nan tout peyi w ap toujou jwenn objeksyon. E pa sèl Ayisyen non ki bay objeksyon. Se tout nasyon ki toujou bay objeksyon. Mwen t ap travay nan call center, nou te gen yon lis objeksyon, ki kesyon, ki repons pou bay a chak objeksyon. Moun nan di w li pa enterese, men kisa pou di l. Moun nan di w li pa gen lajan, men kisa pou di l. Moun nan di w m ap pale a mari m, men kisa pou di l. Refitasyon, refitasyon se lè ou simonte yon objeksyon. So, si w pa konnen kijan pou simonte yon rejeksyon, moun nan di w, mwen pral pale a mari m. Ok, pa gen pwoblèm. Depi moun nan di w li pral pale a mari l, ou pa ka fè anyen. Ou pa ka fè anyen, fòk li pale a mari l, mezanmi, gen de lè se mari a ki pral ba l kòb la pou l enskri. Ebyen, w ap di l, pandan ke w pral pale ansanm avè mari w la, m ap ba ou videyo sa a pou w kapab montre mari w li. Lè ou fin montre mari w li, w ap di l ke ou vle lanse w nan biznis lan. Pa kite se li menm ki pral esplike mari a kisa l gentan aprann pou l esplike l. W ap ba li materyèl pou li montre mari l. Pa voye l al pale a mari a, l pa konn sa l pou l di. Li pa konn sa l pral di pou l konvenk mari a. Ok? Ba li materyèl pou li montre mari a. Moun nan di w li pa gen lajan. Itilize yon seri de pawòl. Si moun nan fè, ba l, fè l reflechi, paske pa gen moun ki pa gen lajan pou. Nan moman an, li gen dwa pa gen lajan. Ok? Nan moman an, li gen dwa pa gen lajan, men fò lajan antre nan men l kanmenm, l ap viv. Li manje, l abiye, li rete nan kay. Sa vle di, li konn gen lajan antre nan men l kanmenm. Li gen dwa pa gen lajan nan enstan an. Ok? Lè ou bay, lè ou di moun nan konsa, moun nan di w li pa gen lajan. Kounye a ou di l konsa, si kounye a, pa egzanp, gen moun ki di w li konn, li travay, ok, moun nan travay. Si moun nan konn travay, li pa gen kòb. Enben, kilè l pral gen kòb? Si l ap travay, li pa gen kòb, kilè l pral gen kòb? Si w ap travay, ou pa gen kòb, kilè w pral gen kòb? Si w p ap travay menm, enben se lè sa w ta sipoze fè biznis. Paske se biznis la k pral ba w lajan, biznis la pa fèt pou moun ki gen lajan. Se pou moun ki pa gen lajan li ye, lè m te antre, toujou bay yon bagay. M vle pale a mari m, mwen menm tou, lè m ta pral antre a, m te vle pale a mari m, oubyen m te vle pale a manman m avan m te antre. Mwen menm tou, m pa t gen lajan pou m antre. Mete w nan plas moun nan. Mwen pral panse toujou. Mwen menm tou, lè m ta pral antre a, mwen te panse menm bagay la. M te vle panse toujou, rezon an se paske mwen te gentan pèdi lajan. M pa konnen, m pa konnen. Ok, mwen te doute, oubyen m te panse m pa t ap kapab. Selon sa moun nan di w la. Paske li gen dwa di w, mwen pral panse toujou, Mwen pral panse toujou, paske m te nan yon biznis, mwen pèdi lajan, oubyen m te gen yon moun ki nan TLC li pa t janm fè kòb, oubyen whatever sa l di w la, ok? Ebyen, w ap itilize menm sa l di w la pou w kapab reponn li. Menm sa l di w la, w ap ba l a reflechi epi pou w kapab konvenk li. Ok? So, lòt bagay ke ou dwe non sèlman aprann fèmen dil, aprann bay de opsyon. Ok, mwen konnen ke w pa gen kòb la kounye a. Kilè w ap kapab, w ap jwenn kòb la? Èske w ap jwenn li nan kenzèn nan oubyen le 30? Èske se le 15 w ap genyen l oubyen le 30? Ou ba l a chwazi. Kiyès w ap pran? Sachè te a oubyen te a ansanm avèk gout la? Toujou bay de opsyon. Ou pa ba l yon twazyèm opsyon. Sa vle de opsyon, nenpòt opsyon yo ap bon a favè w. Toujou bay de opsyon pou moun nan chwazi. Sa se yon bagay sikolojik ke li ye. So, mèsi anpil tout moun. Mwen espere ke nou ale fè lis nou. Epi, demen si Dye ve a 8 è 30, n ap genyen prezantasyon biznis. Se ansanm avè nasyonal nou, Miss Nati, yon moun nan mwens ke 6 mwa li te gentan fè 100 000 dola ameriken nan konpayi a, epi li pral eksplike biznis sa pou ou. Imajine w, si li menm li gentan nasyonal, ou vle ale pou nasyonal, kisa ou pral kòmanse fè depi aswè a la pou foul demen si Dye ve avè envite? Kisa w pral fè aswè a la? Èske w pral fè lis ou? Èske w pral kòmanse voye mesaj ale? Èske demen maten, depi a 10 è 30, depi avan 10 è 30, w ap deja nan pòt Zoom nan, w ap tann pou atelye a kòmanse, pou w ka kòmanse travay biznis ou, pou envite moun, pou konn 10, 20, 30, 40, 50 moun nan prezantasyon biznis lan? Èske w pa panse li vo lapèn pou plen Zoom nan? Mezanmi, demen, m kwè Zoom nan ap chaje a moun. M pa konn si Zoom nan ka pran 1000 moun demen si Dye ve, mwen m ap pote anpil moun. M ap pote anpil moun. Paske depi moun nan pral eksplike biznis lan, yon moun ki deja gen rezilta, ki gen yon gwo ekip, enben si l gen yon gwo ekip, e pa sèl konn enskri moun. Enben si li gentan gen eksperyans lan, kapasite a pou li kapab pèsyade moun yo, enben pote pil chay ou yo ba li pou l fè travay la pou ou. Demen si Dye ve, devwa nou, chak moun, 10 envite minimòm. M p ap di 5. 10 envite o plis demen si Dye ve. Demen si Dye ve, granm bonè, n ap lage flyer a, ok, pou nou kapab kòmanse envite moun yo. Envite moun yo. Demen si Dye ve, 10 è 30, ap gen atelye pou tout moun an jeneral antre nan atelye a, pou yo travay biznis yo, envite moun toupatou. Men Zoom nan demen swa, m pa vle wè Zoom san envite. Envite moun yo demen si Dye ve, fè si ke yo download Zoom nan, paske gen moun ki pral antre yo p ap ka download li, fè si ke ou fè l download Zoom nan depi alavans, di l pou l klike nan ti mikwo a, lè l antre kote ki di join nan, paske gen moun ki konn antre yo pa konnen kijan pou yo klike pou yo tande. Yo ap di, mwen pa tande anyen non. Se paske yo pa konn kijan pou yo klike. E n ap bat pou nou kapab gen Zoom nan sou Facebook, konsa pou moun ki pa ka antre yo kapab toujou asiste sou Facebook. So, an nou al fè travay la, demen si Dye ve, full, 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 binè. Sa se devwa. Full Miss Nati moun, Miss Nati mwen pa pran gajo la. Full Zoom nan avèk moun demen si Dye ve, epi dezyèm devwa, binè. Kit binè w aktive, w ap reaktive l. Kit binè w poko aktive, enben se moman pou aktive l. Demen si Dye ve, 2 enskripsyon dwe sòti nan moun sa yo ke w pral envite a. Miss Nati pral pèsyade yo pou ou, pou fèmen dil la, epi tou fèmen binè a, pou kòmanse akimile pwen nasyonal tèt dwat. Pase bòn nwi, mèsi anpil Nasyonal mwen, mèsi anpil Global Vanessa Achille ki te ban m opòtinite pou m te kapab pase sou platfòm nan e sèvi nou. Se te Rejyonal Media Moneus. Pase bòn nwi tout moun. Mèsi.